Nan videyo jodi a, mwen vin montre w kòman pou kapab evite dwa dotè nan videyo TikTok ou yo. Chak lè ou post yon videyo sou TikTok, sa ka rive videyo ke w ap mete sou paj TikTok ou a, sa ka rive li gen dwa dotè zanmi m, ou p ap janm kapab fè lajan avèk videyo sa, ou p ap janm kapab monetize zanmi m. Ebyen nan videyo jodi a, mwen pral montre w kòman pou kapab verifye sa lè ke ou poste yon videyo ki gen dwa dotè. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou TikTok, sou aplikasyon TikTok la. Ok, lè w rive sou aplikasyon TikTok la zanmi m, sa w ap fè, w ap klike la nan 3 ti ba sa yo la anlè a la. Lè w rive la, w ap gade kote ki make retire pou lè kreyatè, n ap klike sou li. Lè nou rive la zanmi m, n ap desann. N ap gade anba la kote ki make vérification des droits d'auteur du son de la vidéo, w ap klike sou li. Otomatikman zanmi m, ou koche l. Sa vle di ke nenpòt videyo ke ou pibliye sou TikTok, TikTok ap voye yon notifikasyon ba ou si ke videyo a gen dwa dotè zanmi m. Se sa k ap pèmèt ou evite poste videyo ki gen dwa dotè sou yo zanmi m. Mèsi paske w gade tout videyo a. Si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.